Alò, nou rive nan yon pati ki ekstrèmman enpòtan, e kote nou pral aprann kijan pou nou kreye pwòp metòd pa nou an pwogramasyon Java. Donk, se moman pou nou prete bokou plis atansyon a videyo sa a, paske li trè enpòtan, jan m te eksplike nou sa. Nou pa kapab pwograme an Java san ke nou pa fè, nou pa konprann la notion de fonction, la notion de méthode. Donk, mwen ankouraje nou pou nou prete anpil atansyon. Alò, avan, m ap mande nou pou nou abone a chanèl lan, e si nou pako fè sa, e ankouraje lòt moun pou yo abone tou. Donk, pataje videyo yo, yon fason pou yo kapab pwofite o maksimòm de nosyon sa yo, pou yo menm tou, pou yo kapab rive elabore de pwogram, e donk, ki trè itil. Donk, se sa. Alò, n ap ouvri Eclipse. Donk, jan nou te di sa, nou pral aprann kijan pou nou kreye, ebyen, pwòp fonksyon pa nou. Donk, nan videyo avan yo, nou te pase an revi kèlke metòd ki te deja kreye, de metòd ke pwogramè yo, yo tou kreye pou nou, nou menm k ap pwograme an Java. Men, mentnan, nou pral aprann kijan pou nou kreye pwòp metòd pa nou. Alò, nou, nan videyo sa, nan premye videyo sa, nou pral jisteman montre ou chema ki pral pèmèt ou, chema pou swiv pou kapab kreye metòd ou. Alò, fòk mwen di ou, yon metòd, se tou senpleman kòm yon sòt de bwat. Alò, m te eksplike sa nan yon lòt videyo. Se tou senpleman kòm yon bwat, ebyen, bwat la li gon mekanis anndan l. Donk, nou pral wè sa. Alò, kòman ou kreye yon metòd? Pou kreye yon metòd an Java, premyè, ou gen plizyè eleman ke ou pral rasanble. Premye eleman ou pral rasanble, alò, m ap fè l teyorik, m ap fè pati teyorik la, epi nan videyo ki vin aprè a, nou prale dan la pratik. Pou kapab, premye eleman ou pral rasanble pou kreye yon metòd, se pòte metòd la. Ok? Donk, pòte metòd la. Answit, w ap genyen tip metòd la. Ok? Donk, yo pale de type de retour. Pa enkyete nou, nou gen pou nou wè, nou pral pran des egzanp nan videyo ki vin aprè a. E aprè, w ap genyen non metòd la. Ok? Donk, non metòd la. E aprè w fin gen mete eleman sa, donk wè nou gentan gen 3 eleman, pòte metòd la, epi nou gen tip metòd la, e an twazyèm pozisyon nou gen non metòd la. Answit, vini yon couple de parantèz, anndan couple de parantèz sa a, n ap jwenn des arguments. Nou pa bezwen enkyete nou, nou gen pou nou wè e kisa ki agiman lè nou pral fè sa dan la pratik. Ok, anndan parantèz la nou genyen sa nou rele des arguments oubyen ou kapab di des paramètres. Ok. An pasan, m ap di nou ke agiman yo oubyen paramèt yo, ou ka mete plizyè, ou separe yo pa des virgules. Pa egzanp, sa m genyen pa egzanp la agiman 1, e la m kapab gen agiman 2, ok, epi, et cetera. Donk, ou ka met nonb de agiman ou ka mete a, li ilimite, ou ka mete valè agiman ke ou vle nan metòd ou a. Donk, nou pral wè kijan pou nou fè sa. E an pasan, m ap di nou ke agiman yo, ke nou gen antre parantèz, se de paramèt ke fonksyon an li bezwen pou l travay avèk li. Nou pral wè sa dan des egzanp, ok, pou nou wè kijan nou kapab itilize agiman yo. Answit, nou genyen yon pè d'akolad, e se anndan pè d'akolad sa, nou pral mete enstriksyon ke fonksyon an li pral egzekite, otreman di, kò fonksyon an. Ok? E se ladan l nou pral travay avèk agiman nou genyen yo. Donk, e la, gen, lè nou rive la, kounye a, an Java, lè nou fin travay avèk agiman yo, ok, si te gen, e nou pa oblije mete agiman, donk, se konsa, swa nou mete agiman, swa nou pa mete agiman, an fonksyon de sa nou bezwen fè a. Donk, lè nou fin travay avèk agiman yo, oubyen lè nou fin travay nan fonksyon an, an fonksyon de tip nou te genyen an, ebyen nou pral mete yon enstriksyon ki se return. Ok? Pa egzanp, si tip nou an te double, sa vle di. enben fonksyon an, lè l fin travay avèk agiman yo, rezilta a, se pral yon double. Ok, se pral yon double ke l ye. Se sa li siyifi. Si tip la se, paske mwen bliye di nou sa, tip la, tip met fonksyon an, se menm tip avèk varyab ke nou te aprann yo. Se menm tip yo, tèlke int, double, float, string, tout sa, char. Ok, donk se menm tip yo. E anplis, gen yon lòt tip ki ajoute ki se void. Lòt tip la se void. Pa egzanp, nou gen pou nou wè tip yo pi devan, wè void, ok? Donk, n ap wè sa pi devan, men m jis di nou sa pou enfòmasyon, paske videyo sa, li se yon videyo teyorik. Donk, sa pou nou sonje, se ke an fonksyon de tip nou genyen an, nou, enben, e sa siyifi n ap gen yon enstriksyon return anndan fonksyon an. Jan m te di sa, si pa egzanp tip la se char, enben, l ap gen yon enstriksyon return, e enstriksyon return nan vle di fonksyon an pral retounen oubyen rezilta a pral yon char, ok? Si se yon tip int nou mete, enben sa siyifi fonksyon an, lè l fin fè tout kalkil yo, li pral retounen yon int. Ok, donk nou pral pran egzanp nan videyo ki vin aprè a pou nou kapab konprann sa pi byen.